Bèl bonswa lasosyete, bèl bonswa Wideans. A pou lasosyete fè bonswa misye a. Sa k ap fèt patwon? Nou antre lakay moun yo pou yon nouvèl epizòd de show sa, It's Our Time. E nou pral pale anpil koze jodi a la, n ap eskize nou avèk moun ki t ap tann nou pandan ekip la e Minnesota elimine nou pa parèt vin pale de sa. Men jodi a n ap gentan fè tout ti diskisyon sa yo. E anpil koze foutbòl pou pale, anpil lòt koze jodi a la. Men pou n kòmanse jounen an, paske ka gen koze, nou di n ap kòmanse avèk yon ti drink. Etienne, m pa konn sa w genyen, si w ap di moun yon salitasyon, di l. Anben patwon, m salye w, m kontan la. Konpliman tout fanatik Kylian Mbappé, Paris Saint-Germain chanpyon, epi nou pral bat, nou pral bat bouch. Antouka moun yo jodi an la. Nou pral gad sa n ka di. Konprann? Se summer k ap antre, se ete, c'est l'été, c'est la fête, la gaieté, e bwason. Konn ki bwason pou nou bwè pou nou rafrechi nou? M toujou di nou sa, youn nan bwason prefere pou rafrechi w pandan ete a, se mojito. Mojito se yon bwason kiben, orijin e se kiben yo vin avèk li. E lè yo di mojito frechè la, paske li gen mant, sitwon, ou ka mete nenpòt lòt fwi ladan l, nenpòt lòt ji ladan l, pou ba l yon lòt savè anplis. Se mant, sitwon, sik, wonm. Gen moun ki fè mojito tou avèk tekila. Ok, gen moun ki fè l avèk tekila tou. Gen moun ki fè l avèk wonm blan, gen moun ki fè l avèk wonm mawon, oubyen m pa konnen yo rele l la wonm wouj, m pa konnen jan w vle rele l, lòt moun. Jodi a la, n ap fè yon ti mojito avèk yon ti wonm blan. Nou genyen sitwon. Nou genyen sik wouj ki gentan anndan e shaker a ke m pral kraze avèk sitwon e mant lan. Mwen m genyen fèy mant yo ke mwen menm ke m pran nan jaden lakay pa m. Mant se yon bagay ki vann, ki pa vann bon mache, ok, nan peyi a, e aletranje. M pa konnen ou Ayiti kòman l vann. Men se yon bagay, ou plante yon ti mant dèyè lakay ou, ou ka tèlman gen mant, w ap bay tout vwazinaj la mant. E mant la ap mouri. Si w nan kote fredi, lè tan an pral rive ankò, l ap repouse ankò, ou pa bezwen replante l. Sa vle di, si w ap fè mant lan, pa kite l pran tout jaden an, ou ka toujou mete l, e eseye e konfine l. Konfine l, mete l yon kote ke li p ap anvayi, paske si w kite l ale, li ka ale anvayi jaden an, tankou mannan raje. San pli tarde, le mojito. E mete mant lan avèk sik lan, ok. M pran ti, jeneralman m koupe sitwon mwen. Kouto sa tankou bout si wi, jan moun konn di l lan. Bout sik nan men w. M pa mete plis sitwon ke sa. Ok? Paske m ap fè yon serving. Epi, mezanmi, m manke bliye koze m. Sa se pou m kraze mant lan avèk sik lan. Jeneralman, mwen kraze l avèk glas. Men defwa, lè w kraze l avèk glas la, e li pa bon, ou ka pa byen kraze mant lan pou jwenn savè w bezwen jwenn li an. Kounye a m ka met yon ti glas pou m kraze l pi byen. Pa pi byen non. Pou m kraze l. M kraze glas mwen tou. N ap gade, mezanmi moun yo, n ap gade. Se pa anpil bagay ki mande nan mojito a. Men m di nou jounen jodi a mwen menm, mojito pa m nan m ap fè l avèk sitwon e m ap mete yon ti cranberry juice ladan l pou m ba l yon lòt ti savè. Sitwon mwen, m gon ti ji sitwon tou, m pral met ladan l pou m, paske sitwon sipoze a la baz mojito a an dyable. Eskize moun yo si m pa genyen bagay pou m mezire l, men mwen k pral bwè l, e m a di nou si l gou. M ale la a, m pran ti cranberry juice mwen, ti cranberry juice mwen, m add li ladan li, ok? Sa depann de kòman, ki kantite w ap fè e konbyen gou cranberry ou bezwen gen. Nan wonm mwen, wonm blan m, mwen mezire wonm blan an. nan yon nivo kòmsi se te wonm mwen t ap bwè pou kont li. Ok? Se tankou se wonm mwen t ap bwè pou kont li. Ann ale la. Pa gen anyen ankò non mezanmi moun yo. Plis glas. Epi, jan moun yo konn di l lan. Se kwè l before you see. Pa gen gran choz non la. Epi, mezanmi moun yo, on est servi. Ou ka garnish li avèk yon ti mant. Ou garnish yon ti mant met sou li. Si w ka garnish avèk yon ti sitwon tou. Men mant lan li preferab pou yon ti mant frèch ou garnish li. Mwen m pa nan tout detay sa la paske gen koze pou pale. Si m pran pale de mojito, si m pran pale de drink, bagay yo ka melanje nan men nou aswè a la. Ann ale, ban m goute pou nou. Yo di men mojito wi Dembele bwè aprè sak la. Oh manman! Yo di men mojito. Yo di m. Yo di men ti mesye tankou Dembele, Fabian Ruiz, ti Loulou Enrique, mojito yo bwè. Mojito a. Ou gen nouvèl Mbappé? E non m pa gen nouvèl li, men m pa kwè m bezwen nouvèl li paske m pa bezwen moun gen nouvèl li yon semèn sa la. Se video game l ap jwe, se bay nèg a repo l mezanmi, mezanmi, m nan fò tan rive m chita pou m pale avè l. Etienne. Yo di m gen moun ki di m, gen moun ki di men nan White House a misye, nan Mezon Blanch la, antouka m salye Richnel Ostine sou track sa. E m salye fanatik Barça yo tou paske lè fanatik Barça yo ap gade Inter k ap pran 5-0. E fanatik Barça nan pran fanatik renmen vokabilè Manita konsa. Lè w gade Inter k ap pran Manita nan men Paris, yo di tèt yo kot Inter a la ki anpeche yo atenn Munich. Antouka, nou konn sa l ye deja, Ti Loulou Enrique, misye, 10 an ankò misye refè l apre ke misye te fè l avèk ekip FC Barcelone MSN nan. M vle pale de Messi, Suarez, Neymar, lè misye te fè triple avèk Barcelone nan. Misye, sezon sa, misye ranpòte Lig dè Chanpyon ankò avèk ekip Paris Saint-Germain an. Yon ekip, yon pakou eksepsyonèl nan Champions League sa. Epi ki ban nou yon final. Konn wè gon bagay yo rele sou ti foutbòl katye nèg la balon e pou li ye. E li k mèt balon. Inter tankou Inter te malerezman m ta ka di mekonesab. Inter tankou moun ki te se pase l pase epi li wè ap bay yon flayè, l pran flayè a epi wè l wè l ateri nan final Champions League. Inter pran 5-0 l. Paris, se te depi samdi se lafèt a Paris, an Frans. Pwojè Qatari a, si m pa twonpe m, Pwojè Qatari a ateri, papa. Pwojè Qatari a ateri, si m. Pwojè Qatari a ateri. Objektif la, se pa t non sèlman mete PSG, m ta ka di, nan premye ran, m di, klèb, gwo klèb yo an Ewòp, men se te tou ranpòte Graal la, ki se Lig dè Chanpyon. Aprè, soti nan, jan m t ap di l resaman, soti nan Pastore, Lavezzi, Cavani, Zlatan, etsetera, etsetera. Neymar, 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 Mbappé, Messi. Mbappé, Messi, elatriye. Jounen jodi a, Di Maria, ann pa bliye Di Maria tou. E anpil coach pase nan ekip sa. Ancelotti pase, Ancelotti fò m di tou se sèl nèg ki M gen kèk ti bagay m di sou Ancelotti nan show sa a, sou ya, men m di, jodi, n ap kòmanse la avèk ekip Paris. Ancelotti, m kwè, avèk Antoine Kombouaré, si m pa twonpe m, ki te fè 1 an nan ekip sa tou. Se sèl moun ki pase nan ekip sa ki pa ranpòte chanpyona de Frans lan. Men apre sa, pifò antrenè ki pase nan Paris yo nan vèsyon Qatari a, yo pran chanpyona de Frans lan la. Laurent Blanc pase, kòman yo rele coach Aston Villa? Pochettino pase. Pochettino pase, Unai Emery pase. Wi, Unai Emery pase. On pakèt, on pakèt Thomas Tuchel pase, Thomas Tuchel pase. Thomas Tuchel pase tou. Se Thomas Tuchel ki te, se Pochettino ki te mennen yo nan final ke yo pèdi kont Bayern, non, oubyen Thomas Tuchel? Youn nan de nèg sa yo, m pa sonje byen. Thomas Tuchel, Thomas Tuchel. E on pakèt antrenè, on pakèt jwè. Si m pa twonpe m, nèg sa yo, lajan yo met deyò pou yo rive la, nan rankontre Graal la, se petèt lajan ki te ka bay bidjè anyèl on pakèt peyi nan mond lan met ansanm pou kantite lajan Qatari yo met deyò. Donk, jodi a, se. M pa gen lòt bagay nan men, m pa wè moun ki anba la, si gen moun ki salye nou anba live la, non, m pa gen tan, m pa branche sou lòt ekipman. Men, an nou di se la, jounen jodi a, ekip Paris Saint-Germain an, li jwenn rezilta ke l t ap chèche a, asavwa ranpòte Champions League la. Yo kouwone, jan n di l la, sou ekip Inter de Milan, 5 gòl a 0 nan final Champions League. Etienne, Pa gen gran choz pou di sou final sa, sinon ke se t on final a sans inik. On kesyon. E, kisa w panse? Kisa w panse ki rive Inter? Kisa ki rive Inter nan match la menm? Paske nou pa wè Inter menm, ni Inter k ap jwe tout Lig dè Chanpyon an, ni Inter k ap jwe fas a Barcelone nan, ni Inter ki jwe fas avèk tout ekip li arive elimine yo, oubyen jan l jwe lakay li. Kisa k pase? Paske se yon Inter kanmenm ki fè sezon blanch, se yon Inter ki fè 3 tablo, pou l te ranpòte 3 tablo ane sa. Sa k pase? Si gon bagay, si gon repons m ka eseye bay avèk sa k rive Inter nan final Champions League sa, a mon avis, m panse Inter met twòp presyon sou li. M panse Inter met twòp presyon sou li. Pa bliye Inter se, li tounen nan final Lig dè Chanpyon an, e de lane apre ke l fin, se dezyèm final Inter nan 3 ane. On ane de sela, City chanpyon sou li. Ane dènyè, si m pa twonpe m, li elimine an demi final, on bagay konsa, oubyen kar de final. Epi ane tou, Inter tounen nan final Lig dè Chanpyon an ankò ane sa, avèk, fò n di, se nan fason Inter tounen nan final Lig dè Chanpyon an, Inter tounen avèk on manyè, jan l elimine Barcelone nan, ki vin mete plis presyon, a mon avis, sou do Inter ke Paris, ki te fè Paris, se sa yo rele underdog la. Inter te gen plis obligasyon pou ranpòte final sa ke Paris Saint-Germain. M panse Inter, petèt, san ke ann di pa fòseman medya k mete l sou li, m panse Inter vini twò, Inter twò krispe, Inter twò strese anndan match la. Inter bay tèt li yon presyon, m ta ka di, ki pa t nesesè. E ke Inter fè tout match la, Inter pa janm ka jwe tankou yon ekip ki te merite la. Li pa rive jwe foutbòl li. Li pa rive jwe foutbòl li paske nou konnen Inter gen pi bèl koze ke sa nan djakout li. Paske lè m ap gade. E anplis sa w sot di a, se te petèt dènye chans li. Bon, m retire Koup di Mond dè Klèb la ki pral fèt la. Pou l te ranpòte yon twofe pandan ane a. Ok, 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 ok. M panse dènye chans li pou ta pran Lig dè Chanpyon, wi, non. Non, dènye chans li pou l te ranpòte yon twofe pandan ane a, paske li pèdi yon fin, li pèdi chanpyona lakay li a nan dènye jounen, pandan ke l te gen chans genyen l la depi nan avan dènye jounen an. Li pèdi Koup d'Italie a pandan l elimine kont yon ekip Milan ki pa fè yon bon sezon ditou, ki li menm pral pèdi nan final kont Bologne. M panse Inter gon, Inter, à mon avis, di tèt li, mesye, sa se le moment. Fò n, Inter bay, petèt, Inter met twòp presyon sou tèt li, ki fè Inter mekonesab nan final la. Pandan se tan, Paris Saint-Germain, ou te gen enpresyon Paris Saint-Germain ap jwe tankou timoun nan lakou rekreyasyon. On match antrènman n t ap gade, se match antrènman n t ap gade. Yeah, san presyon, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, gade, yo mèt balon, Paris Saint-Germain kanmenm mèt balon. Bacardi pouvait faire mieux, hein. Bacardi pouvait faire mieux quand même. Yeah. Sa moun di. Definitivman, Bacardi t ap fè mieux. Mwen, m panse Inter te ka, pito Inter te bay fòfè. Mwen ba yo li bay fòfè. Pito. Monchè, monchè, li lèd, wi, lè w ap pèdi 5-0, 87e minit de jeu, ou konnen w pèdi, fò w kontinye jwe. A ki janm ou kontinye jwe a? Ou pase tout janm ou gentan pèdi, tout janm ou gentan frèl e emosyon an, gon emosyon anndan w ke w bezwen relache, ou pa ka relache emosyon kriye ke w pèdi final la. Ou pa ka relache l, ou oblije kontinye jwe rès match la. E li te vrèman, e m p ap di tris, men li te vrèman, li pa t plezan pou n t ap gade Inter t ap jwe yon final nan yon dimanch konsa, paske pou anplè nou konnen final la te genyen, paske se prèske dènye match foutbòl ki genyen pou sezon an la, pou anpil ti blòdè gade yon bèl match, nou panse nou ta pral jwenn sa. E apre bèl demi final sa Inter te fè yo, nou panse omwen Inter ta pral leve nan yon kalib pou ba li. Menm a 1-0, 2-0, anpil moun te di bon, dezyèm mitan nou panse Inter pral parèt e yon lòt vizaj pou l montre ke l vle mennen lòt la. Men Paris te di li p ap pèdi pari sa a. Li p ap pèdi pari fwa sa a paske li parye ke l ap chanpyon pandan l voye Mbappé ale. Paris genyen pari an. E li genyen stil tou. Yon sipèb Luis Enrique, yon sipèb Luis Enrique tout sezon an, e ki fè yon trè bèl wotasyon nan ekip lan. Lè Dembélé fè yon ti frape nan match demi final yo wè Dembélé pa t vrèman jwe nan match retou an, ok. Se nan fen match la yo te vin monte Dembélé, konsève enèji Dembélé pou final la. Doué ki jwe yon sipèb match. Désiré Doué a, pou yon nèg ki fè, pou yon nèg, pou yon ti jèn jwè k ap jwe nan nivo sa, piti a fè yon double. Nou ta wè misye fè yon double. M kwè misye ban pas gòl tou, si m pa twonpe m. Men se sanfwa misye. E misye gon sanfwa anraje, misye, m di, bon, misye konn jwe boul, men misye konn pran desizyon tou a balon, lè balon nan pye l. Se yon bagay ekstraòdinè. Misye merite, mwen m panse, ekip Paris a, Nan ki ekip misye soti? M bliye nan ki ekip misye soti pou l vin nan Paris. Ah, sezon dènyè, misye vin nan Paris. Li vin la, li vin bay, li vin bay, li vin bay. E pa premye sezon nan Paris? Premye sezon nan Paris. M kwè se swa sot nan Lille, yon bagay konsa, si m pa twonpe m. Men mentnan, sa k atire atansyon m lakay misye, se sanfwa misye. Misye gon sanfwa anraje, epi misye, priz de desizyon misye devan gòl la, se yon bagay ekstraòdinè. Epi, lè w ap gade, pa egzanp, yon nèg tankou Dembélé, gen anpil moun ki t atann, kòmsi ki estime, pa rapò avèk nivo Champions League, pakou Champions League misye bay la, yo t atann ke misye ta pral l'homme de la finale. Men misye, se pou tande Ti Loulou Enrique patikilyèman aprè match la ki fè kòmantè sou Dembélé. Dembélé pa fè gòl nan match la, men Dembélé fè yon trè bon match. Dembélé fè yon trè bon match. Dembélé. Non, men se Dembélé ki pa fè tranzisyon twazyèm gòl la avèk talonad la. Non sèlman Dembélé nan tranzisyon, nan tranzisyon yo, Dembélé nan pas desizif yo, men Dembélé nan pressing nan. Lè Paris pa gen balon an, Dembélé gon travay ekstraòdinè l ap fè pou fè presyon an sou defans Inter de Milan yo. Men deplasman Dembélé sou teren an tou. E monchè, m panse se yon ekip Paris. Bon, mitan teren Paris a menm, se yon bagay resital. Joao Neves, Fabian Ruiz avèk Vitinha nan teren sa, gade nèg sa yo, yo, pa moman m ap di, ayayay, nèg yo, nèg yo fè, nèg, mitan teren an sanble timoun piti. Non, konpliman a Ti Loulou Enrique, ki, an nou di, dezole, pa gen moun, si w te mande yon moun parye ke ekip Paris Saint-Germain sa, aprè Kylian Mbappé fin kite lane dènyè, ke avèk efektif sa Ti Loulou Enrique ki rete a dispozisyon l lan, li ta pral mennen l, li ta pral mennen l nan yon final Lig dè Chanpyon. Answit, Li petèt pa ka goumen pou chanpyona a lakay li, men final Lig dè Chanpyon, patwon, misye, pou mwen, misye fè ka ekstraòdinè sezon sa. Misye, li gen ti deba misye louvri jodi a. Lè w ap sonje lè Guardiola sot fè travay li fè avèk Barcelone nan lè l kite, l al nan Bayern, l ap goumen, l ap goumen, li pa ka ranpòte Lig dè Chanpyon. Li pa menm fè yon final, fò n di sa tou wi. Guardiola pa menm rive fè yon final a Bayern. Guardiola finalman rive pran Lig dè Chanpyon avèk City il y a 2 ans de cela. E nou konnen ki kantite jwè k pase nan men Guardiola avan Guardiola resi vin repran Lig dè Chanpyon la depi lè l kite Barcelone. Men mesye, ti Loulou Enrique vin la mèt la. Ekip sa a, se te yon ekip, tout antrenè k pase ladan l, moun t ap mande èske ekip sa a ap janm rive, sa Paris ap chèche a èske l ap janm rive jwenn li? Ti Loulou Enrique rive monte yon ekip Paris Saint-Germain kote li pa gen pil gwo non ke yon lo antrenè gen nan men yo. Ti Loulou Enrique fè yon travay ekstraòdinè, fòk nou kòmanse ap poze tèt nou kesyon. Non, m panse. Gen bagay misye sekwe la nan kesyon de baz ou kesyon coach la. M panse de ekip yo, Inter pa te yon ekip ki tankou m te ka di w te gen twòp gwo non tou. Apa de, ou te ka toujou pale de Lautaro Martinez, ki chanpyon du monde. E bon, Thuram. E, men Inter, jounen jodi an la, refleksyon pa l pou l ta fè, se e, kòman Inter pral rebati ekip la. M panse ekip la manke mande rebati. M panse ekip la ka kraze. E, bon, m pa konn si ekip la ap kraze. M pa ka di ekip la ap kraze, paske Inter tou li menm se yon pwojè li ye, gen pwojè, pa bliye, e, gen gwo fim e chinwa, fim ki envesti anpil lajan nan Inter, pou Inter rive e kanmenm vle fè yon ekip. Se Inter se ekip ki sot chanpyon, m panse, Scudetto ane dènyè, e ki manke chanpyon ane sa, ki manke fè 3 tablo. Gen kèk ti pasaj ki pou fèt nan mitan teren, Inter bezwen yon bèl non, bezwen yon non kle, yon bèl pòtè de bal, ok? M panse Inter bezwen yon bèl pòtè de bal. On playmaker. Yes, m panse Inter bezwen yon bèl playmaker e ki ka break through. E Inter konte twòp sou de nèg tankou, kòman misye rele, Di Marco. Ok? E mwen menm, m pa kwè Di Marco gen ase skills, eskize m, ase skills pou l rive nan nivo e pou l bay Inter sa Inter bezwen yo nan break yo, ok? Nan break yo. E pa kont, e nan mitan teren an tou, lè w gade w wè yon nèg tankou Mkhitaryan, m panse Mkhitaryan e kòmanse granmoun, Mkhitaryan pa gen tout sa ladan l. Ya, efektif la ka bezwen rajeni. Men m panse Inter gen m panse Inter gen pèsonèl, li pa twò. M panse, m pa konn ki sa k pase pandan sezon. Paske fò pa bliye kanmenm, Inter fè demi final Koup D'Itali, Inter pèdi chanpyona d'Itali a nan dènye jounen, Inter fè final Lig dè Chanpyon. Se yon ekip ki gen pèsonèl, se yon ekip, pou mwen pwoblèm nan li pa fòseman nan kalite ekip la. Li gen dwa nan yon lòt dimansyon ki fè Inter fè sezon blanch la sezon sa. Ok? Ki ane sa, ki fè Inter fè sezon blanch la. Men sepandan, lè m di ekip la ka kraze a, pa bliye, Inter gen anpil bon jwè ladann tou. Gen yon pakèt ekip la ki gen lajan nan men yo, ki gen dwa pral fè va sou Inter, ki pral eseye wè si yo pa ka rekipere kèk jwè nan men Inter. San konte, gen de lòt nèg ki ka di tèt yo tou. Ki nèg ou panse Inter ap pèdi ane sa, ka pèdi ane sa? Gen dwa, poukisa e pa le moman pou y al eseye yon lòt bagay yon lòt kote? Gen nèg ki gen dwa di tèt yo sa tou. Premye bagay, bon, pa egzanp, gen bri k ap kouri sou Simone Inzaghi, ke Qatar ta soti pou mete yon lo kòb deyò pou pran Simone Inzaghi. Èske Simone Inzaghi ap rete ou pa? Se premye kesyon an. Si Simone Inzaghi pa rete nan vals antrenè ki deja demare la an Itali, Juventus ap chèche yon coach, Milan gentan pran Massimiliano Allegri, Napoli konfime Antonio Conte, antrenè Atalanta al nan Roma si m pa twonpe m. Then, deja gon sòt de chèz mizikal sou kesyon coach. Si Simone Inzaghi ta kite, m panse ke m poko wè kiyès yo pral pran. Ou pa konn sa k ka pase. Dezyèm bagay ki gen, se ke ann di nan jwè yo, m ap pale, ki nèg m panse Inter ka pèdi? M panse ke Yon nèg tankou Lautaro Martinez, gen dwa di tèt li poukisa pou l pa al chèche yon lòt bagay, pou l pa al gade ayè. E li bay Inter pa mal dane deja. De nèg tankou Dumfries, de nèg tankou Nicolo Barella, de nèg, se yon pakèt nèg de kalite ke lòt ekip gen dwa fè forcing pou yo al gade pou yo wè sa yo ka jwenn nan men yo. Men si gen de òf ki vini sou tab la, gen de nèg gen nan Inter ki gen dwa al chèche, ki gen M pa janm arive renmen Dumfries. M pa janm arive renmen Dumfries. E m pa kwè m vle mete yon aksan sou li kòm yon nèg ki pral jwenn yon gwo kontra, si se pa Arabi Sawoudit oubyen Qatar oubyen nèg sa yo ki ofri l yon kòb ke l vle ale. E lè w ap pale de Inzaghi, mwen menm m pa kwè Inzaghi se ta bon moman an, pi bèl chwa a pou l ta kite kounya. Paske Inzaghi gen unfinished business. Unfinished business. Si Inter vle kenbe men avè l, m panse li t ap tout pou Inzaghi pou li menm tou pou l kontinye paske de final Lig dè Chanpyon kanmenm, li pa pran yonn. E m panse Inzaghi ka di tèt li, bon, e mwen menm m gen travay pou m fè. Byen ke li k mete ekip la, e li k remete ekip la nan nivo ke li ye jounen jodi a. E wi, èske Inter te janm tonbe nan ba nivo? M pa kwè Inter janm pran e rive tankou Milan. Paske jounen jodi a, Milan n ap gade a, Milan, patwon, patwon. Nan, an Ewòp. Non, an Ewòp, m dakò, m dakò. E anvan Inzaghi, èske Inter pa fè demi final, kar de final deja, Lig dè Chanpyon, tout sa, m kwè sa. E, men se jis ke pou m di w ke m panse Inzaghi santi fòk li ta eseye ankò. Fòk li ta eseye ankò. Petèt sezon pwochèn, si ekip la deside ba li zam, ban m eseye ankò paske m poko fini travay la, paske m panse ke de fwa m rive, de fwa m rive la, m pa fè sa m fè a. E, let me try another time, you know. One more time, one more time, one more time, epi ba. Sitou m panse, avèk dinamik mwen gen an Itali, m panse chanpyona d'Italia semèn pwochèn, e pa nou salye w vye frè, m panse ane pwochèn, chanpyona d'Italia pral pi, li pral pi eksitan. Ok? Dinamik Napoli a, Juventus k ap eseye remet tèt li nan pozisyon ideyal ke l abitye ye nan chanpyona sa. E Atalanta ki still, an nou di, rete yon pwojè ki enteresan, k ap fè bon rezilta kèk lane. Milan k ap eseye goumen pou l tounen nan ran l. Roma k ap batay tou pou yo fè de bagay. M panse ke chanpyona gen dwa pral pi atreyan sezon k ap vini. Kounye a, èske pa rapò a sa k ap fèt an Ewòp, Inter gen kapasite pou l remete tèt li pou l tounen nan menm nivo a, sa vle di dènye kare Lig dè Chanpyon pou pi piti. E lè n ap gade jan nouvo fòma Lig dè Chanpyon ajoute avèk sa k ap desine la, ann di, nan tout lòt gwo pretandan pou Lig dè Chanpyon yo an Ewòp, fò n mande tèt nou tou, èske Inter gen anpil maj de manèv? Fò n poze tèt nou kesyon sa a. De tout fason, jan w sot di la, mwen di ekip la bezwen ranfò. E tou, kiyès ki disponib la tou kòm gran jwè ki vle vin jwe nan Inter? Sa ladann tou. Kiyès ki disponib la? E ki gran jwè w konnen ou panse ki disponib atè a la? E mwen, m panse Chelsea gen yon travay l ap fè li menm bò kote pa l. Li gen jwè ke yo konvwate. Lè n ap pale de Fernandes oubyen Mac Allister nan Liverpool. Yonn nan nèg sa yo ka fè Inter byen tou, ok? Yon nèg sa ka fè Inter byen. Èske jwè sa yo, ekip yo ap bay yo? Èske Inter gen lajan? Pa bliye Chelsea tounen nan Lig dè Chanpyon. M pa kwè Chelsea se moman sa pou l bay yonn nan pi bèl jwè l pou sezon an. E li valab pou Liverpool tou. Men pa bliye Liverpool fèk, m kwè, e gon agreement avèk Florian Wirtz. Kòm Liverpool gon kesyon, Julian Wirtz k ap pale nan Liverpool. Yeah. Florian Wirtz, Florian Wirtz. Ou gate non Florian Wirtz k ap pale nan Liverpool, m panse ke li gen dwa fè yon ti enpak sou, si gon nèg nan milye teren an ki estime ke li ka jwenn plis tan de jeu yon lòt kote, li gen dwa al gade ayè. Men, m gen yon ti rezèv kanmenm, paske se yon Florian Wirtz ki pral fèk vini nan chanpyona a. Majorite nèg ki nan milye teren Liverpool yo, se de nèg ki nan ekip la nenpòt pou pi piti 2 sezon ou plis. 2 sezon ou plis, nèg sa yo, Florian Wirtz pral gen pou l goumen pou l jwenn plas li tou nan mitan teren. E Liverpool, Malgre tout kalite l genyen yo. Èske Liverpool ap kenbe Salah? Nou pa konnen. Paske Li Salah pwolonje. Salah pwolonje. Bon. Salah pwolonje. Ya, Salah prete. Ok, Salah prete. Salah prete. Bon, M panse Liverpool gen anpil posibilite pou l tounen pi fò ane pwochèn malgre depa Trent Alexander-Arnold la pou ekip Real Madrid la. Bon, mwen m panse, e sa m ka di ankò jodi a la, se felisitasyon avèk PSG, epi, bon, enjoy koup la, e a la sezon pwochèn, a la sezon pwochèn. E, wi, se sa sèlman m ka di. Epi kounye a, avèk jan final Lig dè Chanpyon pase a, èske balon dò a nan lari selon ou menm? Jan Ti Yamal di l la, èske match Lig dè Nasyon ki pral fèt ka chavire? Èske jounen jodi a, tit Lig dè Chanpyon an ke Dembélé pran, compte tenu de prestasyon misye nan final la, kote menm si yo ba misye meyè jwè Lig dè Chanpyon an, UEFA ba misye meyè jwè Lig dè Chanpyon an, misye pa t pi bon jwè nan final la, misye pa t pi bon jwè nan final la. Èske li twò bonè pou di ke Dembélé gen plis chans pou l konsakre Balon dò oubyen Balon dò a nan lari? M pa kwè Balon dò nan lari. Wilky. M pa kwè Balon dò a nan lari ankò mwen menm. M pa kwè sa. E m panse Dembélé avèk 3 tit sa yo, epi meyè jwè Lig dè Chanpyon, e meyè jwè, m kwè misye fini meyè jwè Li fini meyè jwè an Frans, chanpyona. An Frans, meyè bitè tou an Frans tou. Meyè bitè tou. M pa kwè Balon dò a nan lari ankò. Alò, meyè bitè chanpyona de Frans lan. E pa bliye tou se Lafrans k ap bay Balon dò li. Se Lafrans k ap bay Balon dò li. Non, pa fè sa. Pa Lafrans k ap bay Balon dò. Pa Lafrans k ap bay Balon dò. Lafrans k ap bay Frans football, Balon dò Frans football. Ok, ok, se Balon dò Frans football la. Ok. Se pa Lafrans k ap bay Balon dò. Ay, tèt chaje. Ou pa panse gen jwè la ki gen agiman pou goumen a Dembélé? Ou panse Dembélé, nan moman n ap pale la, Dembélé devan? Klè. Klè. Klè, nou te ka fè bri pou Raphinha, bon, e si Raphinha te chanpyon Ligue des Champions, m panse se menm bagay la m t ap di pou Raphinha jodi a, m t ap di kawòt yo prèske kwit, ok? Raphinha merite Ballon d'Or. M pa ka bay Lamine Yamal li, Lamine Yamal, èske se li ki fini meyè jwè chanpyona Despay nan? Yo poko desène kiyès ki meyè jwè chanpyona Despay la, m panse youn nan de nèg sa yo ka fini meyè jwè tou. Èske li a fini meyè bitè? E m pa menm kwè l fini meyè pasè tou, e chanpyona a. E sa vle di ke m pa kwè Lamine Yamal, sèt li epate nou, sèt li te gen yon pakèt moman dekla, li jwe yon gwo sezon, ok, ke nan Lig dè Chanpyon, ke nan chanpyona lakay li. Ke nan chanpyona. Men li pa arive jwè ki dominan tout chanpyona, ki domine a. Ki dominan, eskize m. Alò, lè w di li pa arive jwè ki domine a, ki domine kisa? Chanpyona Despay la oubyen Lig dè Chanpyon? Wi, dominan chanpyona Despay nan tou. E Lamine Yamal pa Avan final Lig dè Chanpyon. Èske avan final Lig dè Chanpyon an, ni Lamine Yamal, ni Raphinha, yo pa devan Dembélé an tèm de nèg ki te meyè jwè konpetisyon? Yo pa devan Dembélé. E Raphinha, wi, petèt pa Lamine Yamal. Paske fòk nou evite efori yo. M pa di Lamine, eskize m, se pa di m pa di Lamine Yamal pa gwo bèl jwè pou pa jwe gwo sezon, e pa sa m di. Non, non, e pa sa n ap gade la. E pa sa, e pa sa. Gon efori, yon jèn jwè barcelonè, e k ap byen jwe, ki gen stil, e gon Messi ki manke moun yo anpil. Stil de jeu Messi manke moun anpil nan ekla yo, epatman yo, drib yo, frap yo. Lamine Yamal se yonn nan moun ki ka Emèveye zye w lè w ap gade foutbòl la tou, wè m di w lan. E pa sèlman emèveye non, se nèg ki ka di ekip ou nan pwoblèm la, li pral debloke bagay la. Li pwouve l, li plede pwouve l wi pandan sezon an. Bon, li pa rive pwouve l nan demi final la pou l te mennen ekip la nan final. Ok. Sèt. E m pa kwè Lamine Yamal se yon nèg ou ka ba responsab, ou ka responsab ekip. Lamine Yamal poko ka responsab ekip. Sa w vle di pa la, li pa ka responsab ekip? Li poko ka responsab ekip, li pa ka responsab ekip la. Vle di ke ou di ou vle di li pa ka playmaker oubyen ou vle di ke li pa ka nèg ki mèt ekip la, lè ekip la bloke, lè ekip la nan sitiyasyon. Pa egzanp, Real Madrid te ka di w lontan, nou gen Ronaldo. Posib. Barcelone pa ka di l gen Lamine? Non, pa pou tout est possible, se pa vre. Oh! Patwon, fò w kanpe sou de zòn la. Barcelone poko la. Barcelone poko la. Sifizaman, ni nan Lespay, ni nan. Barcelone, li poko la. Li poko la, mezanmi. Konbyen fwa Barcelone ap soufri pandan sezon sa? Se Lamine Yamal ki pral remet Barcelone nan match. Ke se swa yon pas gòl. Konbyen gòl Lamine Yamal fè pou sezon an, mon frè? Patwon, patwon. Gòl la, Lamine Yamal fini meyè skorè ekip lan. Patwon, patwon, tande, tande, tande. Èske Lamine Yamal fini meyè pasè pou ekip la? M pa kwè non pli. Lè w ap pale, non, lè w ap pale de yon mèt ekip, li pa fòseman vle di konbyen gòl nèg la pral fè pou sezon an. Zidane te mèt ekip nan tout kote l pase yo, l te mèt ekip. Non. Li pa fòseman vle di ki kantite gòl li pral fè. Li pral fè pou sezon an. Li pa fòseman vle di ki kantite gòl li pral fè pou sezon an. Li ta rive pote sou do yo tou. M panse Lamine Yamal, e pa di m di. Mwen m panse ann tann Lamine Yamal sezon pwochèn. Ann tann Lamine Yamal sezon pwochèn. Non, monchè, m pa dakò, monchè. Lamine Yamal, yon nèg ki konfime deja, monchè. Sa w pral ret tann ankò la? Non, m pa kwè l ko konfime. Konfime nan kisa? Pou Ballon d'Or oubyen kòm bèl jwè? Wi, li konfime kòm bèl jwè. M dakò l konfime kòm bèl jwè. Men m pa kwè l konfime kòm yon nèg w a di ki pi bèl jwè atè a la. Lamine Yamal gen plas li nan deba Ballon d'Or sezon sa? Ditou pa, monchè. Oh! Ditou pa. Sa fò di sa. Ditou pa. Paske, paske Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal pa arive ranpòte anyen endividyèl. Ou poko konnen, ou pa konnen si l pa fini, men ou poko konnen, ou pa konnen si l pa fini meyè jwè chanpyona d'Espagne la. Chanpyona d'Espagne la poko desène. Raphinha meyè jwè chanpyona d'Espagne nan, monchè. Raphinha li ye, monchè. N ap ret tann, fò ret tann, e pa Raphinha li ye, monchè. E Raphinha li ye, monchè. Pa fè sa, pa bay tèt nou manti sou bagay sa yo. E m dakò, efori Lamine Yamal la rive. E bon, m pa di efori sèlman, paske Lamine Yamal konn jwe boul. Mwen m panse, e fò backup li. Fò gen resi. Hein? Fò gen, yeah, fò gen, fò gen, I keep receipts. Nenpòt moun nan moman foutbòl lan la, nenpòt moun nan moman spò a la, ou ka fè gwo ponyèt, ou ka ap drible moun, ou ka ap, talè wi, talè, m ap ba w lage wi, m ap ba w lage wi. Nenpòt moun nan kesyon spò a la, ou ka ap drible moun, ou ka ap fè sesi, ou ka ap fè sela. At the end of the day, fò gen resi. Fò gen resi nan men w pou di, m ranpòte this, m ranpòte that, m ranpòte, sa se resi yo ye, mwen pou backup sa w ap di a. Jounen jodi a, si n ap met Lamine Yamal. Ban m poze yon kesyon dirèk. Ban m poze yon kesyon dirèk. On Dembélé san tit final Ligue des Champions sezon sa, w ap mete l devan Salah, Raphinha, Yamal? San tit final Ligue des Champions. Èske w ap mete l nan ansanm sezon an ni devan Salah, ni devan Raphinha, ni devan Yamal? Non, paske Dembélé ap manke resi. M ap mete devan Yamal, m ap mete devan Lamine Yamal. Men pa bliye champion de France, li fini meyè bitè, fini meyè jwè. M ap mete devan Lamine Yamal, m di w sa, m gen deba kounye a k ap ant Salah avèk Raphinha. M dakò avè w la. Men m ap mete, epi Salah, kote Salah soti nan deba a, m panse plis Salah exit chanpyona Ligue des Champions twò bonè. Moun pa rive wè Salah nan Ligue des Champions. Konprann sa m di w la ane sa a wi. N'empêche que, n'empêche que, n'empêche que, èske si Dembélé pa chanpyon, pa pran Ligue des Champions, w ap mete l devan Salah sou ansanm sezon? Klè, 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 klè. Ok. M pa pral goumen avè w sou sa non. Men w pa ka mete l devan Yamal non patwon. M pa mete l devan Yamal tou monchè. E sèl Raphinha m kap E sèl Raphinha, e sèl Raphinha, e sèl Raphinha y ap ex aequo. E sèl Raphinha y ap ex aequo. Ou pap ka met Dembélé devan Yamal. Si Inter te chanpyon la. Bon m di w yon bagay ki genyen. Yamal n ap pale a, sa k pa mete l devan l, pa gen okenn tit ke l ranpòte pou ekip nan ekip lan pèsonèl. Li pa meyè bitè, Li pa meyè jwè nan peyi l. Li pa meyè pasè. Ou pa, ou non, ou poko ka di li pa meyè jwè nan peyi la paske liga poko disène pri sa yo. Li pa sa, li pa sa. Patwon, patwon, mwen menm, m panse balon dò a nan lari. Tout deba sa se pou m panse balon dò a nan lari. Misye met balon dò nan lari. M panse balon dò a nan lari. Misye leve met balon dò a nan lari. Li lage balon dò a nan lari. Non, m panse balon dò a nan lari. On balon dò, on balon dò samdi. Pa kont, pa kont, m dakò sou lide ke Dembélé gen plis chans lan. Dembélé gen plis pwobabilite a. Men si li pa on bagay, li pa nan on nivo absoli kote ou ka di pa gen deba sou sa Dembélé balon dò. Ok? M panse ke se vre ti Yamal pou mwen, jan l di, ann mete, ann al deside balon dò a sou match. Balon dò a pral deside sou match Lafrans, Lafrans, Lespay nan kesyon Lig dè Nasyon an, m panse misye twonpe l. M panse misye twonpe l. Lig dè Nasyon? Menm si misye ta fè yon gwo match. Ki moun gad bagay sa? Lespay ranpòte Lig dè Nasyon an, m panse li pa sifizan pou detèmine si misye ka ranpòte balon dò a. Jan w sot di talè a, m panse omwen fò misye ta ka fini meyè jwè chanpyona Despay la. E menm la ankò, pral gen gwo konkirans ant misye avèk Raphinha pou konnen kiyès k ap fini meyè jwè chanpyona Despay la. On chanpyona, on twofe ou ta ka di tou, on nèg tankou Pedri ka al goumen pou li. Meyè jwè chanpyona Despay la. Donk, ann ret tann pou n gade sa bagay la ye, men mwen menm m panse ke on nèg pa ka di jounen jodi a la, se pa gen deba sou sa ankò Dembélé Ballon d'Or. Pa gen deba sou li. Misye gen plis chans pou l Ballon d'Or, men li pa yon posibilite, m ta ka di, ki tèlman elve, ou di tèt ou ke, ann di deba Ballon d'Or a fini. Pou mwen, Ballon d'Or a nan lari. Ou leve maten an la, jodi a la, ou deside mete Ballon d'Or a nan lari. Yep, yep. Yep, m panse sa. E poukisa? M panse sa. Paske, à mon avis, Dembélé rate opòtinite pou l te fèmen deba nan, li fè yon bon match, wi. E pa ke l fè yon move match, non. Li fè yon bon match. Men misye pa t pi bon jwè final la. Misye pa t pi bon jwè final la. Si misye te pi bon jwè final la, si misye te pi bon jwè final la, pou mwen deba a t ap fèmen. Donk, men, èske sa etone w tou ke yo ba misye meyè jwè Lig dè Chanpyon an? Sa pa etone m. M panse l merite l. Men y a rien d'autre, y a rien d'autre à dire, mon frère. Sou ansanm konpetisyon an, pa gen anyen pou di ankò, mon ami. Mon ami, pa gen anyen pou di ankò, mon ami. Sou ansanm konpetisyon an, m panse l merite l. Mwen, m panse se kous Ballon d'Or ki fini pi bonè, e ki pi rapid, ki pi easy pou deside. Hein? M pa pale sou epòk lè Messi ap fè 91 gòl pou sezon, bagay gentan fini lontan, non. M ap pale nan 3 dènyè ane sa yo la, kote Ballon d'Or a, se pakèt bagay, m panse kous Ballon d'Or a deside deja. Li deside e li fasil pou detèmine l, pou bay li, e pa gen okenn moun k ap fache, tout moun ap dakò, wi, le type, il le mérite, ba li l. Anben, patwon. Nou pral gade pou n wè. Epi that's it. Mentnan, sezon foutbòl la, pa gen, li fini an Ewòp. Pwochen etap la, se Coupe du monde des clubs k ap vini la, m kwè, nan yon semèn ankò. Epi, jan n konnen l, Ayiti te gen yon chanpyona espesyal, m kwè fini jodi a. Dènye match ASC avèk ki ekip sa ankò m bliye a, ki depataje nan penalite, ASC pèdi. Epi, ekip medam nou yo, yo nan yon doub match amikal la avèk ekip Kanada. Nou pèdi 4-1 premye match la, n ap jwe dezyèm match la demen si Dye ve. Jiska prezan, Ancelotti an mòd touris toujou o Brezil. Ancelotti debake. Li pa mòd touris, li gen seleksyon nan men, li fè, li konvoke moun li yo, li gen seleksyon nan men. Ancelotti, wè, Ancelotti k al vizite, wè, antouka, sa m anvi di sou, sa m anvi di sou Ancelotti a, m pa kwè nan pari Brezil fè sou Ancelotti a. Malgre se coach pa m, gen anpil nèg kritike, pa bliye m son Milanè, m son Madrilèn. Pou mwen, Ancelotti se yon nèg ki, pou mwen, Ancelotti ka pase nan listwa kòm pi gwo coach Real Madrid janm bay. Malgre l fè move sezon, ke l fè ane sa, sezon blanch. E Zidane, w a kwè sa tou? Gen anpil moun. Monchè, deba Zidane nan, son deba pou fèt, wi. W ap gade si ti bout tan Zidane nan pa rapò avèk rezilta l fè, men Ancelotti kanmenm, w ap gade se kantite twofe ke l pran. W ap fè kimil twofe ke l pran. Konbyen Zidane pran? Ancelotti sèl nan Paris. Hein? Èske Zidane pa pran? Kantite Lig dè Chanpyon, Zidane pa pran 2 Lig dè Chanpyon? Non? Hein? Zidane pa pran 2 Lig dè Chanpyon, yonn oubyen 2? Ancelotti? Zidane, Zidane. Zidane 2 Lig dè Chanpyon pran. Konbyen Ancelotti pran a Real Madrid li menm? Men Ancelotti, Ancelotti se pa 2 pran tou, oubyen, hein? Ancelotti se 2, Ancelotti se kantite, ann di, se kantite twofe yo. Men Ancelotti an menm tan, se pa sèlman nan Real Madrid li bay rezilta. Non, men pa bliye sa w di a la, se de Real Madrid w ap pale. Ou di meyè antrenè e Real Madrid, ou panse l ka fè Non, de tous les temps. Ancelotti gen anpil chans pou l pase kòm pi bon coach Real Madrid jiska jounen jodi a. Ancelotti, li fè yon move sezon, anpil moun lapide l, men lè w al gade nan tout nèg ki te pase avan yo, konbyen ladan yo ki fè plis pase l, ki pote plis twofe nan vitrin ekip la? Epi jan l fè, w pa bliye pa egzanp, Ancelotti ane dènyè ba yon chanpyon, ba yon Lig dè Chanpyon. Mèt la, si yon moun te parye, si yon moun te vle parye nan kòmansman sezon an ke Ancelotti ta pral mennen Real Madrid a yon nouvo Lig dè Chanpyon, pa gen twòp moun ki t ap mize sou bagay sa, menm si se Real Madrid. Mentnan, Ancelotti al pran Brezil. Sa m anvi di sou Ancelotti nan kesyon Brezil la, m poko wè Ancelotti k ap chanpyon avèk yon ekip ki pa gen jwè. M poko wè Ancelotti k ap chanpyon avèk yon ekip ki pa gen jwè. Èske Brezil pa gen jwè? Brezil pa gen jwè. Èske Brezil pa gen jwè? Ann gade lis Ancelotti a. Mentnan, non, non, pa rete sou lis Ancelotti pran an, non. E ann gade si Brezil pa gen jwè. Pa rete sou lis lan. M poko janm wè Brezil, m poko janm wè Brezil k ap chanpyon san l pa gen jwè. Non, m panse Brezil gen jwè. M poko janm wè Brezil k ap chanpyon san l pa gen jwè. Brezil gen Neymar toujou. E non, men lè w di Brezil gen Neymar toujou, avan w kanpe sou dezòd la, monchè. Neymar pa ka jwe boul ankò? Son Neymar, son Neymar, ann di, li plis, li ka fè plis tan lopital ke son teren foutbòl. Brezil gen Endrick, ke Real Madrid te kouri al depanse gwo kòb ladan l. E nèg yo fè kòb la sou Real. Ann gade, ann gade, ann gade jwè Brezil ka konte, ann gade omwen jwè Brezil ka konte sou yo a. Pa bliye, pa bliye kanmenm, objektif Ancelotti a se mondyal 2026. Ou pran Ancelotti a, ann di pratikman a 1 an de mondyal la, pou l mennen w, pou l monte yon pwojè. E kisa Ancelotti gen nan men l kòm pèsonèl? Ok, Brezil pa gen krak, ok, Richard, m dakò, Ancelotti pral ka konte sou Marquinhos, li pral ka konte sou Raphinha, Vinicius, li pral ka konte sou, bon, li pa rele Rodrygo nan premye lis li a, m ap ret Li rele Antony, wi. Li pran Antony, li Antony tounen nan seleksyon, Antony ki rejwenn foutbòl li nan ekip Betis la. M pa kwè l rele Endrick, m pa kwè l rele Endrick. Li rele Endrick. Li pa rele Rodrygo. Li pa rele Rodrygo. Ok. Epi Ancelotti, a la limit, Joe Richard Salio. A la limit, pral ka konte sou kiyès n ta ka di ankò la, mesye. Ou gen Marquinhos la. Jwè Brezil ou ta ka di ki, kòmsi, li ka konte sou, li ka konte sou nèg sa. Pa gen, Li gen, piti City a. Piti City a, Savinho. E Savinho, epi lòt pa Arsenal la, Martinelli. Martinelli, li gen toujou, li gen nan mitan teren an, li gen, kòman nèg la rele? Ah, sa k ap jwe an Angletè la, wi. Mwen kiyès, wi. Wi. Nimewo 8 la, k ap jwe nan. Mwen kiyès w ap di a. M ap ba w non an talè. Mwen kiyès w ap di a. Li gen Wellington, li pa rele Wellington, li gen Wellington k ap jwe nan M pa kwè l rele, m pa kwè l rele Joelinton. M pa kwè l rele Joelinton. Donk se e moun sa yo, e moun sa yo misye gen a dispozisyon l. Men Brezil la, men an pasan vre, Brezil la gen ekip krab ladan l vre. Ancelotti gen ekip krab nan men l. De wè mete. Brezil la gen ekip krab ladan l vre, mesye. Brezil la gen ekip krab. Ou konn tande lontan lè nèg yo di w, Epi gon lòt bagay depi nèg la e chany li o Brezil, ou panse l konn jwe boul. Bon, m panse Brezil resi gen bon chany lan. Brezil resi gen bon chany k ap jwe ladan l. Non, li klè ke Brezil, mwen m panse Brezil fè pari a. M pa konn si Ancelotti nan yon pwojè ansanm avèk Brezil pou ki ka ede atèm restriktire foutbòl brezilyen an. Men si se pou Paris 2026 avèk pèsonèl sa mwen Brezil gen la, m pa konte sou yon nèg tankou Ancelotti pou rive bay rezilta avèk. Men m bè sa le la pou Brezil al dèyè Ajanten. M bè sa le pou Brezil al dèyè Ajanten la. Brezil pa gen moun al dèyè Ajanten. Non, Brezil, m panse, epi Brezil, si Brezil, se vre Brezil t ap chèche misye kèk tan, petèt Brezil pran misye twò ta. Monchè, m pa kwè Brezil bezwen, m pa kwè Brezil te bezwen Ajanten pou l ap vin bay moun bal. Bon, m menm ka kalifye Ancelotti de Ajanten, paske lè yo lè w Ajanten, se pandan, lè w Ajanten nan yon ekip, se pandan w ap byen jwe ladan l, w ap fè siksè ladan l. Ou wè m di w lan? Ancelotti poko rive nan nivo sa pou moun di, ah, Brezil mennen yon Ajanten vin la. Men Brezil, m panse, e te sipoze plis panse nan fòma, nan anndan chanpyona lakay li yo. Èske se sa l bay? Si deyò, si deyò, pa gen bon, pa gen pi bon, men sa chanpyona a gen menm. Chanpyona Brezil la fini, Botafogo fini, Flamengo fini, Santos fini, Cruzeiro fini. Se Amérique du Sud, wi, patwon. Se Amérique du Sud, wi. Se Amérique du Sud, wi. Chanpyona yo, chanpyona, ou wè enpak lajan nan foutbòl la jounen jodi. M dakò, jounen jodi a la, m ap gade Boca Junior. Amerik di Sid pa gen lajan pou l kenbe jwè, pou l kenbe jwè ki gen kalite yo. Pou l konpit a nèg yo, nèg yo pran tout jèn yo, m dakò. Epòk, epòk, ou sonje epòk Santos ap goumen, se li k pou achte Mascherano, e pa Mascherano non, Tevez. Ya, men menm la ankò, w ap konnen ke Bruyne ta pral pran ban nan Real. Èske se pa Santos non? Èske Santos èske se? Corinthians, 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 si m pa twonpe. Corinthians. Konn ap goumen se li k pou men, w ap pran nèg tankou Endrick ka pral pran ban nan Real. M panse Endrick te dwe rete, Endrick te dwe rete toujou olye l al pran ban nan Real. Konprann? Real te ka toujou achte l, men kite jwè a jwe mèt la olye l al pran ban nan Real. Menm minimòm sa a, chanpyona a pa gen kapasite pou yo kenbe ankò podyab. Donk mwen m panse gen anpil chanpyona nan Amerik di Sid ki merite, non sèlman ki merite refòm nan, men lajan merite envesti ladan yo tou pou yo mennen yo nan yon lòt nivo. Paske sinon, dezole, l ap difisil wi. L ap difisil wi pou yo renouvle tèt yo. Men, mèt la, patwon, aswè a fò n di moun yo, an nou di, premye fwa nan depi balon oranj la ap mate, ok, ou gen, an di, ane, sezon sa, pa premye fwa non, sezon sa, yon pakèt tan depi balon oranj la ap mate, sezon sa, NBA pral ajoute nan listwa l yon nouvo chanpyon. Yon nouvo chanpyon paske de ekip ki rive la yo, ke l Indiana, men, pa bliye, yo fè l yon bagay de 3 an de sa Denver, pa bliye sa non. Avèk Denver, yo fè l a Denver, yo fè l a Denver, yo fè l a Milwaukee. Milwaukee. Si m pa twonpe m. Yo, avan sa, men yo pral ajoute, yo gen posibilite, apa, pa yo gen posibilite non, de tout fason ane sa pral ajoute, non sèlman pral ajoute yon nouvo chanpyon, y ajoute yon nouvo yon nouvo MVP. Yon nouvo MVP. Epi, an nou di avèk yon stil baskèt ki diferan de modèl ki dominan pandan dènye ane sa yo. Tou lè de ekip sa yo k ap jwe baskèt la. Èske sa ta vle di NBA a nan yon ti tranzisyon oubyen sa n panse? Sa w panse de de ekip sa yo ki nan final la? E kolektif, de ekip sa yo arive fè sa yo rele kolektif la jwe pi byen nan NBA m panse. E mwen, m ka di le mwen kote Oklahoma, paske Oklahoma nou konnen gen yon scorè kanmenm fò pa match, fò e se yon nèg ki average prèske 30 pwen pa match, e 30 pwen pa match se pa bagay, se pa yon mès afè. E men lè n gade nou wè, men lè n gade nou wè Oklahoma k ap jwe, e gon kolektif ladan nan defansivman ki anraje ladan. Ou fon layup e Holmgren pa bloke w, Hartenstein ap jwenn ou. Hartenstein ap bloke w. E ou gon yon Shai k ap mete yon chif o nivo de pas, asis. Gon bagay anpil moun pa kontwole Shai ane sa. Ane sa m kwè se youn nan sezon kote Shai bay plis pas pandan l average tout pwen sa. Shai se nèg k ap bay, m pa konn mwayèn nan, eskize m, ou ka pull up li pou moun yo. M panse fò Shai ta average 6 ou 7 pas e pa match, man. Sitou nan playoff la la. Non, Shai, an nou di se, èske Shai, à ton avis, se e modèl klasik e point guard la? Non, m pa ka di modèl, kòman ou pale m de modèl, lè w pale m de modèl klasik la? Kòmsi nèg ap, li playmaker, l ap fè jwèt la, l ap skore, men l ap fè moun skore tou. Wi, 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 se son Allen Iverson. Se son Allen Iverson. L ap fè jwèt la skore, definitivman, mwen, m wè nan Shai, Shai pa gen skills Allen Iverson, mwen di w sa klè, ok? Shai pa gen skills Allen Iverson, hein? Sitou nan, sitou o kesyon de drible balon an, nan drible balon. Oubyen crossover e tout sa. E, m panse, epi Shai pa gen skill Allen Iverson tou nan glas la, tou nan pale nan glas la. Allen Iverson ka atake glas la avèk nenpòt 2, 3 moun. Allen ap atake glas la menm. E l ap jwenn glas la. Shai pran anpil nan mid-range li, yeah, l ap jwenn mid-range li, epi l ap fè w mennen l anpil pou l vin choute lanse fran sou ou. L ap jwe anpil fot sou ou. Mwen m panse Shai son Allen Iverson nan sans mwen di w la, kòm point guard, epi se li k ap fè plis pwen nan jwèt la, se li k ap fè jwèt lan, e se Shai w ap chèche, tout bagay sa. M pa di Kobe Bryant, paske m panse Kobe Bryant, ni Kobe Bryant, ni Michael Jordan, mwen menm m gade nèg sa yo nan lòt nivo, ok? M pa kwè Shai ko la ditou. Eskize m fanatik Allen Iverson yo, si m al konpare Shai avèk Allen Iverson. Men patwon, ki, an deyò de kolektif la ke w mete an evidans la avèk kalite. Ban m bay moun yo Indiana, ban m pale moun yo de Indiana nan kolektif lan. Gade Indiana pou w wè. Kòrèk. Mwen menm, m se youn nan nèg ki te pale avè w byen anvan w rive la. M di w Indiana se yon ekip, lè l ap jwe avè w, an average gen 7, 6 nèg pou ki ba w 10 pwen. Sa se pa yon mès afè. Ki gon double digit nan men yo. Sa se pa yon mès afè. Indiana se yon ekip gang. Depi anvan m rele m di nèg yo, yo gang up on you. Right? Lè y ap jwe avè w, they gang up on you. Sa vle di la, ou annik panse w pral bon sou yo, hein? Lè w gade, epi se le moman w wè tout. Epi, ou gen enpresyon, ou gen enpresyon, toutotan match la poko fini, nèg sa yo poko sispann kouri. Nesmith ap ba w defans, Siakam ap ba w defans, Haliburton ap veye balon pou steal, e Nembhard ki plis yon defans nan dèyè ti gason, ti jenn boy la avan yè. Jalen Brunson avan yè. Jalen Brunson, Jalen Brunson di mezanmi. Mwen, m gen kèk tan m pa wè yon nèg mete yon defans konsa nan yon nèg nan NBA. Mwen menm, serye m ap ba w wi. Se yon nèg ki achte. Misye di antrenè a, konbyen kòb antrenè, li mande antrenè la, konbyen kòb, konbyen kòb pou m ba w pou m make Jalen Brunson. M ap make misye aswè a. Konbyen kòb pou m ba w? Antrenè a di pa gen pri, li di pa gen pri, mwen m ap mete pri pa m mwen menm. Antrenè a lonje men bay lajan, li di non, w ap jwenn chèk la sou teren an. Sou teren an w pral ban chèk la. E wi, kach li pou m wè si w kapab. Kach li pou m wè si w kapab. Non, konpliman, konpliman, konpliman a Jalen Brunson kraze anpil fi. Jalen Brunson kraze fi. Non, Jalen Brunson tèlman kraze fich nan sizyèm game sa, mwen m panse misye dwe m ti kòb. Se dwe m ti kòb, konprann? Jalen Brunson, Jalen, bon, se vre misye fè kanmenm 24 pwen nan match la, men lè w ap pran tout playoff la, 24 pwen pa. Non, 24 pwen nan match la, monchè. 19 pwen fè, monchè. E pa 24 pwen misye fè? 19 pwen fè nan match la, monchè. Tout pwen sa, men pa t gen bagay vre. Non, 19 pwen, wi, misye fè 19 pwen nan match la. Men se pa, e pa statistik Jalen Brunson. Sou tout playoff la. On nèg ki average 30 pwen nan playoff la, w ap pale la, wi. Ya, sou tout playoff la. On double digit en dessous de moyenne, wi. Double digit en dessous de moyenne, wi. Tout à fait. Non, misye steal 6 balon nan men Jalen Brunson, anndan match, anndan grenn match la. Non match. Non sèl match la. Konprann? Non, men m panse, New York, do or die, wi. M panse, lè w ap konsidere tou de ekip sa yo la, malgre OKC fè yon trè bon sezon regilyè, ann di, e literati ki dominan pandan sezon an sou ekip OKC a, se ke wi, ekip la gen kalite, men li rete yon ekip, nan premye tan, yo di ke se yon ekip, yon ekip sezon regilyè. Yon ekip sezon regilyè, paske playoff la se yon lòt dimansyon, se nan playoff y ap tann yo. Yo rive nan playoff. Yo jwenn yon easy Memphis, ki pa t kanpe sou anyen, ki te pèdi adrès li, ki rive nan playoff. Yo pase l 4-0. Yo jwenn yon Denver ki ba yo repondong. Yo goumen, yo met basket yo atè, yo genyen Denver nan 7 match. Ok? Malgre sa, ekip la still, ann di, pran nan prejije ineksperyans lan, ke ekip sa a, li poko gen kalib pou l chanpyon NBA. Yo elimine Minnesota, ki li menm te benefisye don don playoff ki pi easy konparativman avè yo, kont teni di fèt ke Minnesota jwenn yon Lakers, yon Lakers 3 pou 10, epi l jwenn yon Golden State Warriors san Stephen Curry. Men, lig la, kòmantatè lig la te gen plis, te fè plis kredi a Minnesota, ki li menm fè back to back nan final, nan final konferans, e ki li menm montre de kalite, sitou defansif, menm si ekip OKC a se youn nan pi bon ekip defans sezon an. Yo te kwè ke ekip OKC a, li pa ka pase Minnesota. Yo kouri a Minnesota tankou kadav gate. Men jounen jodi a, yo nan final NBA e ekip Indiana viktim de menm prejije a. Malgre Indiana fè, li fè final nan play-in tournament ane pase, e li fè final, li fè final konferans ane pase. Se sa m pral di moun yo, Indiana pa ka etone moun yo, jodi an la. Indiana pat gon kredi yo pat bay Indiana. Mwen menm se premye nèg ki te kwè Boston ap fè back to back. Konprann? Nan sezon sa. M pa ta pral mize sou Indiana. Si yon moun te di m Indiana pral fè final NBA, m pa ta pral mize lajan m sou Indiana. Mentnan, Rick Carlisle, ki son eksperimante, ki li menm son chanpyon NBA tou, fò n pa bliye sa. Rick Carlisle, coach Indiana, li chanpyon NBA deja avèk ekip Dallas la. Dallas la, yeah. Ok? Epi misye, 2012, e pa 2012, 2012, 2012. Yeah, non sèlman misye chanpyon ekip avèk Dallas la, misye fè final NBA deja tou avèk ki ekip sa? Li pèdi yon final NBA, li chanpyon avèk Dallas. Non, m kwè l fè yon final konferans, si m pa twonpe m. Mentnan, misye son coach eksperimante, k ap fè yon bon travay nan Indiana depi plizyè ane. E Indiana bati yon ekip ki, an nou di, gon ekilib ekstraòdinè. Wi, ki sot pale la de yon ekip ki gen nenpòt 6, 7 nèg ki ka ba w double digit. Men yo gon kalite tranzisyon, atak, defans. Yo gen nèg ki ka skore, men yo gen de trè bon defansè tou. Ok. Yo gen de trè bon defansè. Ekip sa a, li montre de pwogresyon dane an ane avèk yon Tyrese Haliburton ki, an nou di nan yon dinamik de kwasans enteresan, menm jan a Shai Gilgeous-Alexander, ki pote ekip sa a avèk yon ranfò konsiderab ane pase, ki se yon chanpyon ki soti nan Toronto, ki vin ranfòse yo, ki se te ranfò ideyal la, ki jounen jodi a fini MVP konferans Ès la, Pascal Siakam, nou vle pale la de Pascal Siakam, ekip Indiana a nan final NBA, se yon bagay merite sou ansanm sezon an. Konpliman a Indiana, konpliman a OKC. Bon, ba ou bon di wi la, m ap tann ou di wi la. Dè jedi, Èske se pa premye fwa sa rive nan listwa? Gon lòt bagay, gon lòt bagay premye fwa nan rive nan, gon lòt bagay se premye fwa l rive tou wi nan listwa NBA. A savwa? 2 Ayisyen nan final. 2, ah, monchè, fò m di w sa, m fè ti pòs. final. M fè ti pòs la pou m di kouzen m Bénédicte Mathurin nan final, pa de moun ki pa p rele m non pou di m. Mezanmi, m Ayisyen bon kanpe sou dezòd la. Gade, ou pa bay Luguentz Dort, ou pa bay Luguentz Dort. Depi gon Ayisyen k ap bay rezilta, depi gon Ayisyen k ap briye, li te gentan kouzen nou, li te gentan tonton nou, li te gentan matant nou. Epi kounye a la m di kouzen m nan final. Nou gentan ap rele m pou di m pou m salye kouzen m. E pa kouzen nou li ye tou. E kouzen nou tou wi. E gon bagay, gon bagay granmoun, gon bagay, gon paralèl m pral ouvè. E ban m chita byen pou m fè paralèl la. Se yon paralèl ki pa tèlman nan kesyon espòtif, men ki pale de se Ayisyen, si w pèmèt mwen. Nou gen plis ke 5 an, m ka di prèske 5 an kote Ayiti ap travèse yon moman, yon peryòd nwa. Turn it off. Stop Makaya. Sorry, yon moman nwa, ok? Yon peryòd kriz oubyen tansyon, pwoblèm, ou ka di kriz imanitè, kriz migratwa, yon pakèt pwoblèm ke n ap fè. Men se nan menm moman sa a, gon ekip ayisyen k ap mete nou sou yon pyedestal tou, nan nivo entènasyonal. Lè nou pale de Joey Desfilé, jan n te fè l dènyèman an, lè n ap pale jounen jodi a de Bénédicte Mathurin, lè nou pale de Luguentz Dort, Coventina. Coventina, e si n site 4 sa yo la sèlman, nan baskèt, nan foutbòl, nan mizik, Ayiti nan pi gwo nivo an. La a m ap pale avèk nou. Jounen jodi a la. Pandan peyi a ap fè bak, ap fè gwo bak. Pandan peyi a ap fè gwo bak la. Gwo bak peyi a fè a nan pi gran nivo mizikal, atistik, espòtif, Ayiti reprezante avèk Joe Desfilé, nan foutbòl avèk Coventina Dumornay, ke m voye anpil salitasyon pou li. Nan baskètbòl, nou gen 2 Ayisyen nan final NBA. NBA. Ap jwe nan ekip Luguentz Dort e Bénédicte Mathurin. Sa vle di pou nou di nou, Ayisyen pa bliye, flanbo nou jodi a la ka etèn. Li pa etèn non. Ou konn lè ou panse dife a etèn? Se manyen w al manyen l, ou wè l te gon ti bagay ladan l toujou. Se moun sa yo k ap rete briye, fè konnen ke 1, e Ayiti gen talan. Ayiti se moun li bay ladan l, se moun ki sot ladan l tou. Nou pa pou kò nou. Sa vle di, lè li fè nwa moun yo, jan moun yo konn di an la, m toujou ret kwè e jou l pral jou. Men li p ap jou san pa leve non. Li p ap jou, li p ap jou san pa reveye non. Paske depi w ap dòmi, li poko jou non. Non, m dakò avè w. Dòmi li poko jou. Se sa m di w. Lè n ap di lè li fè nwa se jou l pral jou an. M dakò wi. Fò w leve, fò w reveye, pa gen jou pa reveye, pa gen jou non. Li p ap janm pa reveye. Antouka, se sa m t ap di moun yo. E m di yo l, Etienne, the microphone is yours. Kontinye. Non, m dakò avè w, paske nwit lan ka pi long si w pa janm reveye. Ou ka pa konn longè nwit lan si w pa janm reveye. Sa enpòtan. E bon, pandan n ap di sa tou, fò n pa bliye Gen Koup di Monn U17 ki pral fèt la bò kote gason, bò kote gason yo. Nou pral nan Koup di Monn U17. Mwen menm kounye a, m ap ret tann mesye senyò yo ki dwe rantre nan kanpay eliminatwa mondyal la la pandan ete a la. Donk, m ap ret tann Duckens Nazon, Frandy Pierrot, elatriye, Danley Jean Jacques k ap jwe bò isi a la, k ap fè yon trè bèl sezon avèk ekip Philadelphia a. N ap ret tann, n ap ret tann mesye sa yo pou pote plis rezilta toujou. Konprann? Pase, kenn vle l, li difisil pou fè bagay sa a rantre nan tèt dirijan ayisyen. Spò, kilti, bagay sa yo, yo nou oblije kapitalize sou yo pou n met, pou n mete pwojektè sou peyi a. Nou oblije kapitalize sou yo pou n met, pou n, si n ap pran nan dinamik devlopman peyi a. Nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka trete bagay sa yo, m ta ka di, avèk demi mezi. Donk, Corventina mwen menm ane sa, m atann Corventina dwe fè podyòm Balon dò. M atann sa. Malgre ekip Lyon an pa rive nan final, mwen menm m atann sa. Kwaze dwèt mwen anpil pou sa. Epi, Joe Dwèt File kontinye, kontinye fè djòb la, kontinye fè djòb la. Bon, Ti Medjy li menm ki debake la, ki sot fè sa l sot fè New York la, li gen koze ankò ki prevwa pou Miami. M swete Medjy siksè. Men monchè, lè m ap gade Bennedict Mathurin, malgre misye te pran yon blesi ane pase, ki te fè misye rate kanpay pleyòf la ane pase, lè w ap gade pwogresyon misye, depi lè misye antre nan lig la jiska jodi a, Bennedict Mathurin gon karyè, gon karyè NBA trè pwometè devan l wi. Se vre, se tout ekip Indiana a, menm jan ekip OKC a ki se de ekip jèn. Monchè, Mathurin jenn gason, men Mathurin non sèlman, non sèlman gen kalite kòm jwè baskèt, men se desizyon misye e sa yo rele IQ a. Desizyon misye lè l sou teren baskèt la. Misye gen de trè bon kalite defansif. Misye gen de trè bon kalite ofansif tou. Men misye konn pran desizyon lè balon an nan men l. Mwen, m swete misye yon gwo final NBA. Se vre, Luguentz Dort k ap jwe nan ekip OKC a, se menm jan Mathurin gen orijin ayisyen. Se premye fwa Jean Wilguy di la n gen sa. De jwè baskètbòl nan final NBA dorijin ayisyèn nan final NBA. Men, Bennedict, bòn chans. Dort, bòn chans. Que le meilleur gagne. OKC, Indiana Pacers, kèlkeswa ekip ki chanpyon an, lajwa nan kè fanatik baskèt, lajwa nan kè fanatik ayisyen ki renmen baskèt. Men kèlkeswa ekip ki chanpyon an tou, l ap yon nouvo ekip ki ajoute non l nan lis chanpyon NBA. OKC gen MVP sezon regilyè a, an palan de Shai Gilgeous-Alexander. OKC gen youn nan pi bon skorè sezon an, an palan de Shai Gilgeous-Alexander tou. Indiana li menm gen youn nan pi bon asis, nèg k ap bay pas desizif, nèg ki bon bay, ki pi bon rekòd asis pandan sezon an, n ap pale la de Tyrese Haliburton. Tou de ekip yo gen eksperyans chanpyon lakay yo. Indiana gen Pascal Siakam ki te chanpyon a Toronto, men l gen tou Tony Bradley ki te chanpyon avèk ekip Denver a, menm si se yon bankèt misye ye li menm. OKC gen Alex Caruso ki te chanpyon avèk ekip Lakers la an 2020 nan sezon Covid la. Nan bubble a, bubble a. Nan sezon bubble a. Coach OKC a, se premye final NBA l. Rick Carlisle se yon chanpyon deja. Li ranpòte tit NBA deja. Ekip yo, yo gen de similarite. Yo tou lè de gen de trè bon kalite defansiv. Tou lè de jwe vit, tou lè de jwe an tranzisyon byen. Men ekip OKC a, li gen yon dominasyon anba base ki siperyè lòt ekip Indiana. Li gen sa n ta ka rele yon Twin Tower anndan k ap domine pent lan. M ap pale la de Chet Holmgren avèk Hartenstein. Epi, OKC gen chout perimèt, menm jan Indiana gen chout perimèt. OKC gon sitwayen li menm ki gen posibilite non sèl grenn match pou kont li, li ka jwenn nenpòt 10, 12 lanse fran alèz. N ap pale la de Shai Gilgeous-Alexander. Donk, m panse n pati pou yon bèl final NBA. Ann ret tann, n ap pati dè jedi swa, lakay OKC, premye match. Ti mesye fichye yo. Ti mesye fichye yo, pare nou. Fichye yo. Lè fichye. Gen yon bagay, Etienne, e nou gen Ayisyen ki chanpyon NBA deja, m kwè se Mario Elie. Mario Elie. Mario Elie avèk San Antonio Spurs. Yep. E, ou kwè pa gen lòt Ayisyen? Nou pa gen yon Ayisyen ki te nan Houston Rockets ki te chanpyon? Non, li pa t chanpyon. Ok. Se sa n genyen. E, nou gen plizyè Ayisyen, Ayisyen abitye jwe nan NBA souvan. Nou toujou gen Ayisyen nan prèske tout ekip m konnen. Men a la diferans de Mathurin, m pa ko janm tande Luguentz Dort reklame orijin ayisyèn Oh wi, oh wi, Mathurin reklame l li menm. Li reklame l, li reklame l. M pa tande l deja. Li reklame l, e Luguentz Dort e Kanadyen tou, konn sa? Ayisyen Kanadyen, menm jan avèk Mathurin tou. Ya, ok. Li reklame li, li jwe avèk tenis, li gen drapo ayisyen ladan li. Tout bagay, e li reklame li. E m panse bon. Petèt yon jou n a jwenn nèg sa yo jwe pou Ayiti. Men yon trè bon defansè tou, Luguentz Dort. Non, trè bèl defansè, trè bèl defansè, yeah. Trè bèl defansè. M panse, Mathurin se yon bèl skorè li ye, men ane sa sezon, m pa konnen si se blesi ki fè sezon sa, misye jwe yon wòl ki trè diminye, byen ke misye nan senkyèm match la, nan senkyèm match la, misye se te pi bèl skorè pou ekip Indiana nan match la. Pi bèl skorè a, m kwè l fè nenpòt 24 oubyen 26 pwen nan match sa. Men, ki nèg ou panse, ki, ann di, ki pi bèl defansè ou panse pral gen nan final sa? Dort oubyen Nesmith? Monchè, fòk Nesmith trè pridan. E, Shai pa, m pa di Brunson pa gwo jwè, men m di Shai pa Brunson. M panse Shai plis gen kapasite, se li menm, defans e misye bay Brunson nan, Shai ap pwofite de li li menm pou fè misye fè fot. Nèg sa yo ka pa nan foul trouble, byen isi nan match la. Ok? Se sa pou nèg yo mefye yo. Tout pandan y ap hack, y ap eseye jwe balon konsa, yo bezwen yon defans ki plis an gwoup ke li endividyèl, jan wè yo konn ap fè sou grenn nèg la, paske Shai pa nèg konsa li menm, Shai li menm. Men ou panse kote OKC ou ka jwe yon defans zòn, si w jwe yon defans zòn kote OKC, ou pa panse y ap touye w a chout perimèt? Ap touye a 3 pwen, klè. M pa mande defans zòn, m pa di pa gen single makaj, non. Single makaj la, sa vle di fò nèg yo toujou pre pou fè double team nan, toujou pre pou ede, toujou pre pou ede. Se pre pou ede, pa janm kite nèg by yourself, by yourself, non. E konsa yo toujou di nan basket, non. You by yourself, but I'm here, hein. Let's go, let's go. Men, an deyò de Nesmith, ki nèg ou wè ki ka defann pi byen sou Shai? Nan Indiana. Nesmith li ye. Kiyès? E m pa pou ta mete sou li, pa mete sou li. Se Nesmith li ye. Se Nesmith li ye. Se Nesmith li ye. Yeah. Se Nene, e Nene. Indiana nan Nene. E Nesmith li ye. Nesmith men Nembhard. Nene. Yeah. Nou pral yon trè bèl final, m ta swete avan final la. Nou gentan fè yon live avèk moun yo la, telefòn mwen ap mouri. Si telefòn mwen, si m mouri m pèdi live la. E n ap di moun yo. Men, m ta pral di tou ke fichye yo pral pran avantaj konsiderab, wi, nan final NBA sa. Paske se de ekip, an jeneral, nèg yo respekte chif yo, wi. Se sa m pral di. Men kounya la, Fichye yo. Si nèg yo respekte fich yo, si nèg yo respekte chif yo, eskize m. Èske nou predi n ap jwenn final high scoring? 120, 122, 121, 121, 115, 102. Se de ekip ki gen bèl defans tou. Se de ekip ki gen bèl defans. Tou lè de ekip yo gen bèl defans. Kisa ki pral prevail? Kisa ki pral pran odesi? Defans oubyen atak nou pral wè. E pa bliye, atak pa janm bay championship. Se defans ki bay li. Men patwon. Atak pa janm bay championship. Sa son detay enpòtan. Atak pa janm bay championship. Ou pa ka pa atake. Sa son detay enpòtan. Kounye a l gade. Atak pa janm bay championship. Men nan tout sa n ap di la, ofansivman, OKC gen depi, bon, montre depi bon kalite. Gen. Non, mwen, m gen 4 a 2, m gen 4 2, m gen 4 1 e OKC. Ou gen 4 1 OKC, ou gen 4 a 2 OKC. OKC. M pa konnen, m pa konnen. Nou tande wi, Benedict, ou tande wi. On lòt bagay m ka di moun yo ankò. E gen moun sou nou ti mesye. On lòt bagay m ka di moun yo ankò. East la avèk West la, yo jwe basketball diferan. Indiana avèk basket yo diferan. OKC basket la repoze sou do Shai Gilgeous-Alexander. Basket Indiana pa repoze sou do Haliburton sèlman, non. M dakò sa. Haliburton ka ba w 13 pas, 12 pas, 10 pas. Men OKC montre, OKC montre anndan playoff la. E Shai gen dwa pa skore epi ekip la, epi nèg ap ba w pwen. M kwè m montre l yon fwa oubyen de fwa. Men m pa di nèg yo pa pwen non. J-Dubs sa ba w pwen monchè. J-Dubs sa ba w pwen. E w ap pran pwen nan men J-Dubs. W ap pran. Pa bliye n ap pale de defans. Gon Caruso, gon bèl defans n ap pale la. Nou pa nan koze, nou pa nan koze. Haliburton pral gen defans nan men l, e Caruso, e Caruso yo gen Nesmith, yo gen Nesmith, yo gen Nembhard, gen Caruso, gen Luguentz Dort. Nèg sa yo se hacker yo ye. Se hacker yo ye. Se dèyè balon yo gade. M nan devan, m nan devan cheri. M nan devan. Kiyès ou panse pral make Siakam? Holmgren? Ou panse Chet Holmgren pral make Siakam? Li klè, li klè, Chet Holmgren. Ah non, on bèl, e pa on bèl duel pou nèg gade. On bèl duel. E Chet Holmgren gen avantaj size la sou Siakam tou piti. Li gen avantaj size la sou Siakam, e l konn defann. E l konn defann. E Siakam se yon bèl defansè tou. Siakam se yon bèl defansè li tou. Siakam pa yon move defansè. E nan gen koze pou moun, gen koze pou moun, Etienne, m pa vle pale twòp. Non, gen, wè, yo ka vanse, gen koze. Pandan se tan, m panse se yon nan NBA, e final NBA tou. E ki ka mwens lajan tou, papa. O nivo de medyatize, petèt ekip ki ladan yo la, mwens medyatize. Gen ti plen sa, M panse New York ta ba yon pi bèl kouvèti. Indiana. Ou panse l ka mwens gade? Ou panse l ka mwens gade? M panse sa. Men gon lòt bagay ankò, pa gen spò aktyèlman la. Baseball nan moman an. Ah, sa yon bèl pwen. Pa gen spò aktyèlman la ki baseball. Sa yon bèl pwen. Gen Roland Garros ki kòmanse, pa bliye show sa, se nan Roland Garros ki kòmanse. Roland Garros, Roland Garros pa, Roland Garros, fò n ba moun yon ti Roland Garros demen si Dye ve. Roland Garros pa ka an konfli avèk kalandriye NBA a. Men kisa w panse de, gen kanmenm bagay la k ap jwe, gen baseball k ap jwe la. Non, gen baseball k ap jwe, men baseball la pa poko fini, paske baseball la gon ti tan pou l ale toujou. Gen hockey tou k ap jwe tou, gen hockey k ap jwe, ki nan final yo tou la. M panse, hockey la gentan fini. Bon, e hockey nan final la tou, e k ap jwe, paske se menm lè yo fini. Ni sezon hockey an, ni sezon NBA. Men efektivman, gen ti plen nan sans sa, wi, a savwa ke gen anpil moun ki t ap pale ekip sa yo mal. Se paske jisteman, ekip sa yo, yo panse se ekip k ap bay mwens vizibilite mwens views, mwens views, mwens viewers. Mwens ekout la. Men, nou pral gade pou nou wè. Felisitasyon a Indiana ankò, e felisitasyon avèk OKC. E ann al fè moun yo yon bèl final. Antouka, jedi swa, OKC, Indiana, premye match nan Oklahoma. Demen swa fò n ba moun yon Roland Garros, paske show sa se nan Roland Garros nou kòmanse, m pa konn si w sonje, se Roland Garros nou kòmanse. Yep, yep, yep. Roland Garros. Roland Garros. Lè sa nou pa fè moun, nou pa fè moun dekouvri Alcaraz. Yep, yep, yep. Alcaraz gen yon bèl match avèk Shelton wi jodi a. Nou se premye moun ka di, nou se kèk premye moun k ap fè, k ap bay show la, k ap dekouvri, moun dekouvri Alcaraz. K ap pale de Alcaraz. Alcaraz yon bèl match avèk Shelton yè, epi ane sa yo bay yon bèl omaj avèk sitwayen ki rele Nadal la. N ap ba moun yo plis detay demen si Dye ve. Pa gen pwoblèm non. Moun yo konn sa l ye deja. Pa bliye, li fè cho se mojito li ye. Mojito. Kiben an. Patwon, kale kò w, enjoy summer a, epi Mèsi tout moun. It is, nou konn sa l ye deja. It is our time. Mèsi anpil. Bonswa tout moun.